Bonjou, bonjou, bonswa. E n ap di bonjou avèk tout oditè, tout zanmi nou yo ki pral tande videyo sa e tande pawòl sa yo. E nou di bonjou, bonjou tout Ayisyen, Ayisyen kèlkeswa kote ke ou ye nan peyi etranje, e Kanada, Lafrans, Etazini, e Matinik, Gwadloup, Bahamas, Jamayik, Larisi, Lachin, Ayiti, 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 Ayiti. Nou di bonjou avèk ou. Si w ap tande nou videyo sa nan maten, e bonswa pou ou menm ki kapab tande li nan nwit. E nou di bonjou, bonswa, bonjou, bonswa. Mèsi, mèsi, mèsi a Wadner Peyizan. A wi, nou doute, nou doute. Gen moun ki ekri nou, ki ap mande nou kisa nou panse de kidnapin e 17 misyonè sa yo. 17 misyonè sa yo. E avan ke nou bay pwennvi nou, n ap di ke ou menm ki branche chanèl lan kounye a la, kèlkeswa lè ou branche an, si ou poko subscribe, n ap envite w fè sa kounye a la. N ap envite w fè sa. E se grandi n ap grandi. Wi, grandi n ap grandi. E si ke ou pa t ko fè sa, nou envite w fè sa. E pi, eseye pou wè si w te ka klike sou ti klòch lan epi mete l sou tout, yon fason lè nou fè videyo sòti pou ke ou kapab gen alèt lan. Epi tou, bay pwennvi w, bay pwennvi w. Nou renmen sa, nou apresye sa, e nou wè anpil zanmi nou yo, prè de 3, 4 mil zanmi nou yo k ap tèks, k ap voye mesaj, ap mande nou kisa nou panse, kisa nou panse. Paske nan chanèl Ann Chanje pou n Vanse, e pwennvi nou yo toujou bon, refleksyon nou yo toujou bon, e nou gen anpil lòt videyo ke n ap fè pou ou. Men etandone ke se senaryo sou senaryo k ap pase Ayiti ki lakòz ke gen kèk videyo ke nou poko ka vini avèk yo, kèk enfòmasyon nou poko ka vini avèk yo pou ou. Ok. E sou senaryo sa, kòm nou konnen Ayiti, jan mwen te di l la, se yon peyi teyat. Se peyi kote ki anpil teyat, se teyat k ap fèt, etranje ap fè teyat. Anfen, Ayisyen ap fè teyat. Ebyen, n ap raple w sa, aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, kote ke yon gwoup misyonè ki fòme pa Etazini, e men yo se resòtisan kolonbyen ke yo ye, e ebyen yo te an misyon, e kote ke yo te rive asasine prezidan nan misyon ke yo te genyen an. Ebyen, aprè sa, te vin gen yon tranblemanntè. Tranblemanntè sa a nan Gran Sid te mennen yon gwoup sòlda Etazini ki te debake nan Gran Sid. Ebyen, jiska prezan la a, nou kapab di w se senaryo sou senaryo k ap prezante yon fason pou nou bliye si sòlda sa yo nan Gran Sid. E m raple m ke m te di nou nan yon videyo ke mwen te fè avan, mesye sa yo nan Mazanga. Mazanga, ki se yon ti vil tou kole avèk Fò Kochon nan Jeremi, Fon Kochon nan Jeremi, ki gen anpil petwòl, ebyen se la mesye sa yo ye, sòlda Etazini sa yo. Yo la, y ap wè si yo te kapab kontni gaz lan, petwòl la, epi pou yo mete sele sou li, pou yo di se pou yo l ye. Menm jan avèk, daprè sa nou aprann, Hillary Clinton di tout lò ki nan Gran Nò yo e pou li yo ye. Ok. Ebyen, nou ka konprann ke lè te gen kidnapin sou Fransè yo ki te fèt, e ke gen foto ki te deyò, gen moun ki t ap pale, ki te di nan ki legliz moun sa yo te ye, tou sa. Bon, si gen 17 misyonè, 17 misyonè ki, e misyonè sa yo, yo tout se Ameriken yo ye. Tout misyonè sa yo se Ameriken yo ye, e paske yo tout fèt nan Amerik la. Ok, gen resòtisan Etazini, genyen resòtisan Kanada ladann, e m kwè gen resòtisan Ayiti ladann tou. Ok, e daprè sa m aprann, se ta prè de 18 misyonè yo di, e genyen 15 ki sòti, 17 oubyen 18, genyen 15 ki sòti Etazini, e genyen youn ki sòti Kanada oubyen 2, epi gen youn ki sòti Ayiti. Ok, so an total genyen ant 17 a 18 misyonè ameriken. Ok, pa bliye non, ameriken Tout moun ki fèt nan Amerik lan se ameriken, ok? E gen resòtisan Etazini, lè w ameriken ou pa oblije soti Etazini, ok? Ou pa oblije yon sitwayen Etazini pou ke ou ameriken. Depi w fèt Ayiti ou ameriken, ou fèt Kanada ou ameriken. Nou gen pou nou vini a yon videyo sou sa, e pou ke nou, mwen ba nou estrateji. Se youn nan fason ke nou kapab e goumen kont izolman, izolman ke yo fè de peyi nou, e nou menm tou ki chèche izole tèt nou tou. Ok. E misyonè, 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 misyonè. Nou wè ke gen jounal Etazini, CNN, ki se yon jounal demokrat, jounal gouvènman Biden nan, Harris lan, ki bay nouvèl sou misyonè sa yo. Men m ap mande èske nou janm wè foto youn nan misyonè yo? Èske nou janm wè foto youn? Èske yo janm prezante foto? M pa raple m sa non. M pa raple m CNN te prezante foto, NBC, yo tout te bay nouvèl sa. E m pa raple m. Non, m pa raple m ke m wè foto youn nan misyonè sa yo. Paske lè w tande misyonè, ou pa konn ki misyon egzakteman. E ni poko janm genyen yon òganizasyon ki reklame de misyonè sa yo, kote ke yo ta prale e kisa ke yo ta pral fè, misyonè sa yo. M doute. Jan Wadner Peyizan sot chante a. Mwen doute. Mwen doute de sa k ap fèt la, m ap mande si se pa youn nan senaryo ki la pou fè ke genyen yon fo tranzisyon e ke ki ap dire, epi pa bliye ke se senaryo sou senaryo, paske nou nan mwa d'oktòb, nou pral pran novanm lòt semèn nan, e an janvye, Sena prale. An janvye, Sena prale, afè triumvirat, e Louko Dezi, tande, monchè, m tande ou, m konn ap swiv emisyon ou, lè w ap pale de triumvirat, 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 ebyen, triumvirat sa gen pou avanse, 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 l ap pran mwa, pran mwa, pran mwa, apati de janvye, p ap gen palman ankò ladan l, ok? P ap gen palman ankò. Tout grimas ou wè, ou wè nèg yo ap fè a nan palman, ou konprann, Joseph Lambert, an janvye tout bagay fini pou li. Ou konprann, dezyèm lendi mwa de janvye, pa gen palman ankò, tout bagay fini, pa vre? E peyi a pral pran lòt dimansyon. Estrateji yo, senaryo yo pral chanje. Pral pran lòt dimansyon nan peyi a. E wi, ebyen nou wè medya ayisyen an li menm, kòm yo konnen byen ke medya ayisyen an li ap viv de senaryo, de konjonkti, yo renmen evenman, tanzantan yo kreye yon evenman pou nou, tanzantan, tanzantan yo kreye yon evenman pou nou. Paske objektif lan se fè nou bliye kòman prezidan te asasine. Nan fè nou bliye si prezidan te asasine an, kounye a, misyonè sa yo ki nan prizon an, ok, misyonè sa yo, misyonè ameriken sa yo ki se resòtisan kolonbyen yo, misyonè sa yo, e misyonè teworis sa yo ki te asasine prezidan an, yo, w ap tande konsa, w ap rete konsa, w pa tande pale de yo tou, ok. Epi, twazyèmman, y ap detounen atansyon nou de sòlda Etazini sa yo ki nan Mazanga, ok, ki nan Mazanga. W ap wè pa gen moun ki pale de Gran Sid. Ebyen, wi, ann poze tèt nou kesyon. Kote foto misyonè sa yo? Misyonè, misyonè, 18 misyonè sa yo. Kote foto yo? Èske gen misyonè vre ki kidnape? Peyi a tèlman genyen teyat k ap fèt ladan l. Èske genyen vre? E yo di genyen 5, 6 timoun. M doute wi. M doute de misyonè sa yo. Mwen doute. Nòmalman m doute. An nou mande Wadner, kisa l panse? Wadner, sa w panse? Wadner Peyizan.